Bonswa, bonjou, si w ap gade m maten, bonswa, si w ap gade m aprèmidi e aswè. Byenveni sou chanèl I am Vava, mwen se Vava. Si w poko abone sou chanèl lan, make sure ou abone, abone, abone. Pa ale san ou pa abone. Fè kòmantè, renmen videyo a, epi tou, yeah. Oh. M pa renmen pale menm. Paske nou konnen m gen bracket bay braces nan bouch mwen. Epi tou m te rache yon dan, l ap pede parèt, m santi m mal alèz avèk li. Mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Nou pa bezwen enkyete nou de anyen dèyè an la, se videyo, se yon televizyon avèk yon, kòman yo rele bagay sa yo, yo mete radyo. So, ann bliye l, ann gade m. Se bagay m vle pataje avèk nou, pou nou pa kite, pou nou pa fè nan lòt ane, oswa pou nou pa kontinye fè nan 2019 la. Ok? So, avan ou gade videyo, make sure ou abone, abone. Si w gade videyo ou pa abone, se kòmsi ou pa fè anyen. Si w pa abone, kòmsi ou pa fè anyen. So, fòk ou abone, epi tou pou klike ti klòch lan pou chak tan m mete, pou ka toujou konnen lè mwen mete videyo. Se de bagay pou nou evite, pou nou pa fè, oswa pou nou pa kite rive nan 2019 lan, oswa nan lòt ane, oswa avan 2019 lan fini. Premye bagay ki se, fè atansyon avèk ki moun ou pataje enèji ou. E fè atansyon avèk ki moun ou bay tan ou, avèk ki moun ou pase tan ou. Paske gen de seri, paske gen de seri de moun ou bay enèji ou, ou pase tan ou, moun nan se pa anyen serye, ok, l ap fè pou ou, se pa anyen serye l ap regle, gen moun se strès yo vin strès ou, gen moun w ap bay enèji ou, gen de lè sèlman yo rele w, se pou yo fè strès, se pou yo pale anpil nan tèt ou. Moun sa yo, fòk nou evite yo, ok? Fòk nou evite ba yo enèji nou, fòk nou evite ba yo tan nou. Paske yon moun k ap just vini, k ap vin, you know, k ap vin pase strès, k ap vin met strès nan tèt ou, k ap toutan, k ap vin pale, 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 k ap rele w, k ap fè kont. Moun sa yo ou pa bezwen yo, ou pa bezwen bò kote w, ou pa bezwen vye enèji sa yo bò kote w. So, pou 2019 lan, avan l fini, depi w gen enèji sa yo bò kote w, retire yo. Pou lòt ane, pou yo pa vini. On lòt bagay, m konnen 2019 lan, 2019 lan gentan kòmanse, men gen yon lòt ane, epi tou 2019 lan poko fini. Li difisil pou m pale, m pale vit, epi tou bagay sa yo k nan bouch mwen an, lè m ap pale vit, li kòmsi m pa t di anyen. Ok, lòt bagay, mezanmi, pou nou pa kite yon lòt ane vini pou n ap fè li, oswa pou nou pa kontinye 2019 lan avèk li. Mezanmi, se bwòs dan, pou nou chanje bwòs dan nou. Se pa joure non m ap joure nou. Nou ka panse joure m ap joure nou, men se pa joure m ap joure nou, ok? Se pale n ap pale. Se pale m ap pale avèk nou. Fòk nou chanje bwòs dan nou, fòk nou chanje dra sou kabann nou, ok? Tankou 2019 lan vini la, konbyen moun ki chanje dra? Tankou, nou te mèt gen yon bann dra lakay nou, men gen moun nan ki gen dra lakay yo, se menm dra yo itilize yo over, over, nenpòt 5 an yo gen menm dra, y ap lave, y ap itilize li, yo pa janm achte lòt dra pou yon lòt ane vini pou yo ka chanje li, you know, fè ti kabann ou bèl avèk yon nouvo dra. E menm jan tou pou bwòs dan. So, fòk nou chanje bwòs dan nou souvan, souvan, souvan. M pa konn kisa sa ye non, li pede grate m, se pa ikiz li ye, ok? Li pede grate m anpil, m grate l epi tou li vin fè konsa. So, m pa konn kisa li ye. So, yeah, mezanmi, fòk nou chanje bwòs dan nou, epi tou, fòk nou chanje dra, sak zòrye, bagay sa yo sou kabann nou. Tankou avan ane 2019 lan fini la, si w te gen yon, si w gen dra lakay ou w ap pede use ou itilize li, se sèl li menm ou pede itilize, itilize, ou pa janm chanje li. Ou pa bezwen tankou voye l jete, men ou ka achte lòt, you know, ou ka achte lòt pou antre nan yon lòt ane avèk li. Se sa m vle di nou, ok? 2020 ap vini la, ou gen dra depi 2007, w ap itilize, ou renmen dra, ok, kite l la, men achte lòt dra. Ok, achte lòt dra pou mete, achte sak zòrye, bagay sa yo. On lòt bagay mezanmi. Bon, bagay sa, li pale anpil, anpil moun fè li. Mwen menm, mwen p ap di moun pa fè li, mwen pa di moun pa fè l, e pa sa mwen vle di. Kò se kò li ye, ou fè sa w vle avèk li. So, se bagay bleaching nan, se bagay itilize bagay pou blanchi po w. Mwen menm, m pa blanchi non, sa se natirèl kò m. Eskize m. Kout ponyèt mwen, ou ka wè kout ponyèt mwen nwè, kout ponyèt mwen nwè, se nan tonbe sou bekàn, ok? Tonbe sou bekàn, oswa, m pa konnen, m tonbe, m just tonbe konsa lè m te piti Ayiti, m konn tonbe anpil paske m te gwo, yo te konn ap rele m sak boure, so, m konn tonbe anpil, jenou mwen, w ap wè jenou mwen yon lòt koulè tou, men sa se koulè m, manman m gen menm koulè. Mwen menm, mwen pa di moun pa bleach non, m pa di w pa bleach, ou gen dwa gen yon koulè, ou pa renmen ni, ou fè tèt ou plezi, ou fè ti kò bèl. Gen moun ki bleach, yo wè yo byen bèl. Men mwen menm sa m ap di, mwen bouke wè, se lè ou bleach, ok, lè w ap douko, epi tou, pou tèt ou on koulè, kou on koulè, lè w on koulè, ponyèt ou on koulè, epi tou bout dwèt ou yo on koulè. Mezanmi, n ap douko. Fòk nou pran atansyon, ok? Lè w ap itilize yon krèm, fòk ou make sure pou pase li nan tout kò w, pou pase li nan tout kout ponyèt ou, paske sa yo pi nwè, yo yon lòt koulè pase kò w. Yo pi nwè pase kò w. Kout ponyèt ou, avèk jenou w, avèk dwèt zòtèy ou, dèyè pye w, avèk bout sa yo. Fòk nou pran atansyon de sa yo. Si ou se yon koulè, si w pa t gentan wouj, ou te yon koulè nwa, ok, ou bezwen fè yon ti klète, fòk ou make sure, ok, w ap itilize li nan figi w, fòk ou make sure ou ba li nan kou tou, paske ou pa bezwen figi w yon koulè, epi tou pou kou w yon koulè. Ok, so bagay sa yo, mezanmi, 2019 lan vini, so fòk nou pa kite 2020 vini pou menm bagay sa yo ap rive, epi tou pou 2019 lan fini, pou menm bagay sa yo ap rive, ok? Fòk nou pran atansyon de bagay lè n ap douko. Ok? Fè atansyon, pran atansyon. Nou bezwen douko, fè li byen. Ou konnen m p ap bay manti. Ok? M p ap bay manti. Ok, lòt bagay. So, m pa gwo, m pa piti. Mwayèn. So, bagay dayèt. Bagay lè moun ap pèdi pwa. Ok, ou bezwen pèdi pwa? Ok, pèdi pwa w. Ou ka pèdi pwa w, fè sa w vle. Men bagay moun ap pede poste bagay men kisa pou manje, pou m pèdi pwa, men kisa pou fè, ap poste sou entènèt. Bagay sa yo, m pa bezwen wè yo ankò. Pou 2019 lan fini, oswa 2020 an, m pa bezwen wè yo ankò. Ok, ou bezwen pèdi pwa, pèdi pwa w. On lòt ki gwo, w ap poste li an, kounye la, kounye a e di w ap di l, ok, ou fat, ou bezwen pèdi pwa. E sa w vle di m, m fat, m bezwen pèdi pwa. Ou pa bezwen poste l, m pa bezwen konnen. M pa bezwen konnen. So, ou pa bezwen ap poste bagay, men kijan pou m pèdi pwa. Lè m al fè l, li p ap fè anyen pou mwen. Ou menm ou fè li, ok. Li travay pou ou. Mwen menm lè m ap fè l, se tan m ap pèdi. Li p ap fè anyen pou mwen. So, pa poste li. Mwen pa bezwen wè lè w ap pèdi pwa. On lòt bagay, mezanmi. On lòt bagay, se moun ki fè kò yo. Ban m di w, wè mwen menm, si m te gen kòb, frèchman, vant lan, vre, yeah, m ta fè l konsa. Men m pa gen kòb. M rete nan mwen menm. M rete jan m ye an. Ou fè kò w, ok. Sa se ou menm, li ale avèk ou, sa se ou menm. Ou feel comfortable, ou santi w alèz avèk li, sa se ou menm. Men, sa se pou moun ki fè li yo, ki lè yo fè li, y al fè vant yo, yo fè bouda yo, epi tou, lè yo fini, pou wè ti bra pye yo sèch, ok? Ti bra pye yo fen, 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 epi tou mèg, wi, wi, l ap trangle m. Men ti bra pye yo tou sèch, ok? Epi tou, men bouda yo. Bouda yo lonje, men. Ti bra pye yo konsa, epi tou men bouda a konsa. Men bouda epi tou ti bra pye an byen sèch. Menm kenbe ti pye an pa ka kenbe bouda a mezanmi. Mezanmi lè nou ap fè bagay sa yo, ou kite moun fouye kouto sou ou, bagay sa yo epi tou. Pou lè w fini, ou pa menm ka, ou pa menm ka satisfè de bagay lan. E pa tout moun, ok, e pa tout moun pou nou kite ap fouye kouto sou nou. Ban m di w, wè menm jan lè w fè sezaryèn nan apre sa, li fè efè sou ou, se menm jan tou lè w ap nan fouye kouto bagay sa yo sou ou, ok, nan pi devan, y ap vin fè efè sou ou. M pa di moun pa fè bagay sa, m pa di moun pa al fè kò yo non, fè ti kò byen bèl, ou gen kòb lan cheri, fè li. Men, fè atansyon kiyès moun w ap kite w ap bay fouye kouto sou ou, ok? Paske fòk ou make sure lè w fin peye tout kòb sa yo, fòk ou ka satisfè de bèl ti vant ou byen plat avèk ti bouda w doubout. Epi tou, fòk bouda w ka ale avèk pye w, fòk bouda w ka ale avèk janm ou, bouda w pa ka on gwosè epi tou pou pye w on gwosè. E pa paske ou wè sa fè l epi tou ou menm tou ou deside pou fè li, ok? Pa kite 2020 an vini pou m ap wè bagay sa yo ti bout pye fen epi tou bout bouda w men gwosè. Paske bagay sa yo se danje. Bagay sa yo se danje yo ye. Avan w fè yo, make sure ou fè research ou, ok? Avan w fè yo, make sure ou al pran tout enfòmasyon ou bezwen. Ale sou entènèt, ekri de tèl bagay, tèl bagay sa w bezwen fè an, enfòmasyon de li menm, ale kote ou pral fè l lan, pran enfòmasyon, si gen moun ki fè li, ale pran enfòmasyon avan kote w al fè l lan. Paske moun sa yo fouye kouto, kite fouye kouto sou ou pa konnen yo ni an prent ni an penti. Ou pa konnen yo, epi tou lè w soti anba kouto, ou nan mizè w pou kò w, epi tou kò w pa menm sanble ak sa w te vle an menm. So, sa pa bèl mezanmi, sa pa bèl, sa pa. M santi m gentan pale twòp la. So, pou fini se bagay cheating. Bagay w ap pede twonpe madanm ou, twonpe mennaj ou. Bagay sa yo, fòk yo fini mezanmi. 2019. Bagay sa yo se bagay lontan, bagay 2019, 2020 pral vini. Nou kite 2019 lan vini, epi tou pou bagay sa yo ap pase. Pa kite 2019 lan fini, oswa 2020 ap vini pou bagay sa yo. Paske sa, bagay sa yo se bagay lontan, yo vin pa gen sans ankò, ok? Ou gen yon fi, rete avèk li ou fini. Ou pa renmen li ankò, pale avèk li, di, ok, cheri, m pa renmen jan m te renmen w nan ankò, bagay. Ou vin, ou gen yon lòt moun ou gen santiman pou li, di l sa. Ok, di l sa. Pa al pran yon lòt moun sou li pou ap twonpe li, pou ap kraze kè li, bagay sa yo. Tout bagay sa yo, w ap fè yon moun bagay sa yo ap vin fè efè sou moun nan, ap vin bay moun nan pwoblèm nan tèt. Fòk nou pa fè bagay sa yo mezanmi. Paske, e pa tout moun ki ka just, you know, aksepte yon moun twonpe yo epi tou pou yo get over it, pou yo just bay sa vag. Paske lè w fin pran tan w, ou pran tan w bay yon moun epi tou pou moun nan just pase avèk li konsa, sa li pa bèl, ok? So pa kite, pa pede fè bagay sa yo, like, sa yo se modpase yo ye, fòk nou sispann bagay sa yo, yo pa bèl ankò. Bagay sa pa bèl ankò. Epi tou medam yo tou lè y ap fè sa, nou, yon moun twonpe nou, cheat sou nou, ouvè pòt lan, kite yo ale, pa rete, ok, pa rete. Yo fè l yon fwa, pa kite l fè, pa kite yo pase de fwa. Ki, ouvè pòt lan, ale, kite yo ale, ouvè pòt lan, ba yo ale, ba yo pase. Ok? Retounen al jwenn manman w. W vin cheat sou mwen, retounen al jwenn manman w, m pa gen tan pou bagay sa yo. Dayè, lè w gen yon laj sou tèt ou, e pa tout bagay pou w vin fè kounye la. E granmoun w ap granmoun, sa yo se bagay pou timoun ki nan lekòl, high school, bagay sa yo, se bagay sa yo pou kite pou timoun fè. So medam yo, lè y ap fè nou sa, kite yo ale. Paske dayè, se pou kò w te fèt, ou pa t fèt a moun. Moun nan ap cheat sou ou, kite l ale. Gen plizyè moun. W ap jwenn plizyè moun ou k ap renmen w, plizyè moun k ap ba w sa w merite. Ok? Fòk nou chanje. Ane chanje, ane ap pede chanje, so fòk nou ap chanje, fòk mantalite nou chanje. Fòk nou ka gen yon lòt mantalite. Fòk nou ka panse yon lòt jan. Se ti videyo sa mwen te pote pou nou. Mwen swete nou renmen li. Mwen swete nou pran yon ti bagay ladan li. Chanje dra nou. Chanje yo. Kite cheating. kite twonpe moun. Bagay sa pa bèl mezanmi, pa bèl. Bagay douko an mezanmi, ou vle douko, douko a chevalè krèm ou vle douko, men konn kòman w ap fè li, ok, fè li pou l ka bèl, pou l ale avèk kò w. W ap fè bouda w, fè bouda w pou l ale avèk pye w. So mezanmi, m swete nou renmen ti videyo an. Si w renmen li, make sure w renmen li. Fè kòmantè, epi tou abone, abone, abone. Epi tou m ap wè nou nan yon lòt videyo.